dènyè kesyon, e de ma part, bien entendu. Pastè Reno, poukisa w toujou pare kòmsi pou travay oubyen pou nenpòt moun ki fè apèl avè w, ou pare pou fonksyone avè l? Pa egzanp, gen moun ki te ka di, a, Poze m kesyon. Baba sa, misye pa nan mond evanjelik lan, Pastè Reno chita avè l. Gen Ayisyen ki panse konsa. Oubyen Bama sa, misye pa yon nèg k al legliz souvan. E m ap tou pwofite di moun yo sa, non, e pa vre, m se yon nèg, e chak dimanch maten m legliz, m se yon nèg ki gen de trè bon rapò avèk Bondye tou, paske le salut est personnel. Pastè Reno, kesyon se kisa? Poukisa, Pastè Reno, ban m atansyon, pa fè sa, pa fè sa. Poukisa ou toujou pare, kòmsi si ougan di Pastè Reno m bezwen w, ou gentan pare pou pran chèz ou pou chita avè l? Si, e kòmsi, kòmsi, kèlkeswa moun nan sosyete a, ou pa minimize moun. Poukisa? M pa site non moun la. Ok. E m pa site non l. Y a Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand, m sonje ke... Ou site non gwo moun la. Ya, e mwen menm sa ke yo konprann de Blondedy Ferdinand, e pa li m wè. Èske ou konprann sa m ap di w la? Definitivman. E pa li m wè. Lè m jwe fim ki rele La volonté de Dieu avèk Blondedy Ferdinand, m gen anpil moun ki voye pye, ki di, poukisa yon pastè al jwe yon fim avèk Blondedy Ferdinand? But sonje yon bagay, Jezi pa t vini pou moun ki te bon. Donk, kèlke pa. E se youn nan erè ke nou fè. Blondedy Ferdinand pa bon. Non, tande, mwen di, Jezi pa t vini pou moun ki te bon. Li te vini pou les perdus. Pou l vin ba yo lavi. Poukisa jodi a, si m se yon pastè, yon ougan oblije ènmi m? Si l ènmi m, kòman m ap fè preche l levanjil? Si yon moun nan klèb, se sa k zonbifikasyon an mwen menm m ap eseye, mwen di pèp la li lè pou l soti nan twou sa a. Si w rejwenn pou travay a Blondine Ferdinand, kòman w ap travay avè l? M ap travay a Blondine, m ap travay a Florence, m ap travay a ki ke se swa. Men èske w pa pè pou reyaksyon k pral vini yo afekte karyè w kòm etan pastè? Ban m byen, karyè m genyen e pa moun ki fè m kote m ye a, e Bondye ki fè m ni. Lè yon moun pale mal, li pi bon mwen. Ou wè lè moun pale mal. On dit bien, on dit mal. Tande byen. Lesansyèl se qu'on parle. Gade, c'est de la publicité pour Renaud. Menm si se kèlke pa. Gade, ban m di w byen. Vous parlez de Renaud, vous dites quoi que ce soit de Renaud, pasteur Renaud, c'est de la publicité. C'est de la publicité négative. La publicité, quelle que soit la publicité. Gen moun ki pa t konnen, gen moun ki pa t konnen ki pral chèche konnen m. E dabò gen youn nan pwodui ke m vann. Pwodui ke m vann nan, lè w di yon bagay mal de mwen, lè moun ou di bagay mal la vin gade m, li atire pa mwen menm. Paske li vin konprann ke sa w t ap di a pa vre. E pa janm vre. Men kòm ou sot mansyone non Blondine Ferdinand e talè lan, e ou mansyone non Florence tou. E se 2 medam m ap pwofite okazyon an pou m salye yo. M salye Florence, m salye Blondine e m salye tout moun ki renmen moun sa yo. E m salye sa medam sa yo pote kòm divètisman anndan market lan, ou aksepte? Donk Pastè Reno, èske w konnen 2 medam sa yo se 2 medam tou ki chanje pati nan kò yo? Bon! M pral fini. E ki, ou dakò a sa oubyen ou pa dakò? Bon, ban m di w yon bagay. Pèsonèlman, lè m ap deal avèk yon moun, gen kèk kesyon, gen kèk bagay, m eseye absteni m. M dakò. M kenbe wòl mwen. M ret nan wòl mwen. M pral di w yon bagay, reponn kesyon n ap pale a. Ou konnen plis moun ki renmen m se moun ki katolik? Rezon. Bon. Plis moun ki renmen m, m ap di w sa sensèman. Gon pè ki te mouri, kòman li rele? E Pè Simoli. Pè Simoli. Misye se youn nan moun ke m te rankontre a Nouyòk. Misye se moun ki te apresye m. Yo te tire l ann Ayiti. Plis moun ki renmen m, moun ki achte, moun ki gade fim mwen, moun ki tande mizik mwen, moun ki apresye m. Ou konnen m ap di w sa? Si se te pou le sektè evanjelik ayisyen, je ne serais pas à ce niveau. Si se te sèlman pou le sektè evanjelik ayisyen. Ok. Paske se paske yo pa sipòte. Ban m di w byen, sipò a, paske se yon kesyon de baz ki genyen nan mond evanjelik la. Men mwen menm, gras swa randi a notre Dieu, li fè ougan renmen m. Li fè malfektè renmen m. Li fè, bon eskize, kèlkeswa tip de moun li an. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa jije moun sou relijyon yo. Ou se moun tout moun. M pa jije moun sou relijyon yo. Ou se moun tout moun. Moun nan gen dwa ougan. Sa pa vle di m pase mwen ougan, oh, kòman w ye sèvitè? Sa, m ba ou l. Bondye beni w monchè. Nan gen dwa ap manje yon bagay la, ah, Yon ti kal ladan m rilaks. M pa frekan. M pa frekan. M pa yon nèg ki pral pran pòz mwen sou moun. E sa k fè anba live mwen tou, chak maten, ou toujou jwenn yon pakèt moun ki vini paske mwen se moun tout moun. Donk, ba marasa nimewo 2. M se moun tout moun. E sa k fè tou, si m ta genyen demen si Dye ve, pou m kandida laprezidans, w ap wè pi fò moun ki vote m prèske pa kretyen. Yeah. M dakò. E se moun ki deyò ki vote m. M rejwenn ou. Men pou m tounen nan kesyon an, se kèlke pa ou pa gen pwoblèm le fè ke Blondine Ferdinand li chanje kò li. Blondine Ferdinand, ban m di w byen, lè w pale de Blondedy Ferdinand, je ne parle pas de Blondedy, je parle de la personne Blondedy Ferdinand, qui est une excellente personne à mes yeux. Yeah, bien sûr. M pa pral rantre dans les détails, ce qu'elle, parce que c'est son choix. Elle a ce droit. M dakò. Ne retire pas le droit de la personne. Men èske ou admèt tou ke li vyole prensip biblik la? Excusez, là, c'est une autre paire de manches. Ça, c'est une autre paire de manches. Ou pa chwazi pou rantre nan sa. Ça, c'est une autre paire de manches. Ok? Yeah. Si Blondine Ferdinand, si l chwazi vin legliz mwen, vin konvèti, batize, la m pral gon lòt apwòch. Ou dakò avèk mwen? M dakò, wi. M pral gon lòt apwòch de Blondedy Ferdinand. Wi. Men kounya, quand on parle de Blondedy Ferdinand, je vois une actrice, je vois une femme qui est en train, qui a des talents. E mwen dwe l anpil respè pou sa. M dakò. Paske li gen talan. Wi. E ou konn sa m renmen nan li? Ou konn sa m apresye nan li? Elle est une fonceuse. Elle n'accepte pas la défaite. M aksepte. Non, je suis complètement d'accord. Elle est une fonceuse. Elle n'accepte pas la défaite. Pa egzanp, kalite sa a, je cette qualité aussi. Lè yon moun di m non m pa kapab, m montre w ke m kapab. Pou men ou pa wè sa? Non men sinon m pa t ap egziste monchè. Pou sa yo di, pou sa yo vann de nou. Men pastè, ou konnen youn nan moun ki kanpe anfas pèsonalite sa, se pa le sujet en fait, sa se pa le sujet principal en fait. Ok, ok. Donk, e se, kisa w panse de Florence tou? Ou panse son, ou Elle est une excellente personne aussi. E m ta kapab di w, Ayisyen. M oblije poze w kesyon sa paske se medam sa yo ki fè la une de l'actualité. Ayisyen fèk ap rantre dans le showbiz. Le showbiz c'est le showbiz. Piga w wè showbiz lan men wè moun nan. Florence est une excellente personne. M te pale avè l yon fwa nan telefòn. Il y avait question d'un projet. On tentait quand même de nous réunir. Yo t ap chwazi reyini nou ansanm pou wè kòman m te ka gen yon pwojè mwen menm Florence et beaucoup d'autres acteurs. Paske pa bliye, s'il y a un représentant dans le cinéma haïtien pour le monde évangélique, ce n'est que s'il y a un représentant dans le cinéma haïtien pour le monde évangélique, ce n'est que Pasteur Renaud. Il n'y a pas d'autre choix. On ne peut pas réaliser un projet, ok, et sur le plan cinématographique. Gen anpil moun ki reyalize ke ou pa, ou manke humble, pastè. Excusez, quand je parle, c'est pas parce qu'il n'y a pas d'humilité. Il y a beaucoup d'humilité. Mais je dois dire exactement ce qui est vrai. Ou konprann sa m ap di la? Dakò. Bon, pastè, èske fò m kite w ale oubyen nou te ka.